y ap pale e sou rezo sosyo, sou Twitter, m wè anpil moun ap pale, ap di pou ki rezon ke mwen menm Izolan, e m al jwe anba nan Vilaj de Dye, e bagay sa yo. So pou n kòmanse, tout moun konn istwa, m se youn nan atis pandan 2 zan ki te kanpe, ki te di mwen pa pral jwe nan geto yo. E poukisa m te di l? E m te di l pou 2 rezon. Premye rezon m te di nèg yo, le jou mwen menm pou m retounen jwe nan geto yo, fòk nèg yo sispann avèk katye k ap goumen avèk katye yo. Egzanp, te gen Tibwa, Gran Ravin, avèk Vilaj ki t ap goumen antre yo. M te di le jou gon vrè lapè k fèt nan zòn sa, m ap desann vin jwe anba. Paske mwen li pa fè m byen lè m wè se pwòp Ayisyen k ap tiye Ayisyen parèy yo. Dezyèm rezon m te bay, mwen te di nèg yo, fòk kidnapin nan kanpe andedan peyi an, paske li pa fin nòmal lè yon moun konstwi vil, li redi travay, epi yon grenn jou, yon gwoup de moun ka chwazi pou l mete moun sa yo pòv. Ou konprann sa m vle di la? Li pran, li mande yon sòm pou l redwi w desann konsa. Bon, sa ki vin rive, e pou nou brèf, m pral ba nou yon istwa. Premye bagay ki kòmanse, m gen ti frè mwen kote yon jou m t ap dòmi, epi yo rele m, yo di m yo pran ti frè m. Telefòn m ap sone, telefòn m ap sone, men yo pa t pran l vre. Misye t ap pase nan zòn Bèlè, nan baz krache dife, yo te kanpe machin yo, li ta pral Akayè. Men a moun ti frè m nan, a moun ti frè m yo te a, yo pa konn zòn nan. E ti frè m nan tou, plis rete Akayè, li pa vrèman konnen Pòtoprens, ou konprann? Yo rete yo, e nan baz krache dife. E telefòn mwen ap sone, ap sone, ap sone. Mwen m se yon nèg ki vrèman difisil nan telefòn. E lè m gade gen youn nan nimewo m rekonèt ki se yon nimewo m konn abitye pale avè l. Epi m tounen apèl la bak. Epi li di, yo, ou gon ti frè w ki rele Jeff? Mwen di, wi, m gon ti frè m ki rele Jeff. Li di m, yo, e kijan misye siyen? M p ap ba nou manti, sezisman fè m bliye sinyati ti frè m nan paske m pa gen menm sinyati avè l, nou pa menm papa. Epi misye di m konsa, bay sinyati l, se yon moun ki bò kote m, m di, yo, ki sinyati Jeff? Li di, li ban m sinyati Jeff, epi m bay sinyati an. Epi menm kote a, misye di, yo, monchè, ou manke nan pwoblèm paske nèg yo fè zòn nan la, nou kenbe nèg yo, bagay konsa. Epi m di, bon, se ti frè m, mwen gen plizyè frè ak sè bò papa, men bò manman nou gen nou 3, se mwen ki pi gran. Misye se dènye pitit manman m. Epi nèg yo pran misye al mete l nan yon estasyon Akayè pou yo voye l ale, pou yo kondi yo, paske te gon goumen nan zòn nan, te gen goumen nan zòn nan. E genlè nèg krache dife avèk nèg Lasalin. Epi nèg yo fè wout a nèg yo moute kote pou yo pase, y al mete yo jouk nan estasyon Akayè, estasyon Gonayiv lan, e la estasyon Akayè etou. Yo di machin yo mèt ale, nèg yo ale. Oke. Dezyèm bagay ki rive, apre sa, bagay yo anpil wi. Dezyèm bagay ki rive apre sa, sa m te konn pale l nan live, m konn jwenn anpil moun k ap rele m nan telefòn ki di, a, Izolan, y ap pran pitit mwen, kòmsi, gon dènye fwa, gon nèg ki te rele m, li di pitit mwen nan men l. Akoz de menas sa yo, m oblije separe pitit mwen ansanm avè m, m oblije pran pitit mwen voye l ale aletranje, paske moun ap rele m, yo di m y ap kidnape pitit mwen oubyen y ap fè sesi, y ap fè sela. Men tout sa yo, menas sa yo m ap jwenn yo, pa gen anyen ki mennen, pa gen lòt bagay ki mennen menas sa yo. Moun sa k mennen menas sa yo, se kote m pran pozisyon pa m ke m di mwen p ap tounen jwe nan katye popilè ankò. Men okòmansman, anvan, m te konn ap jwe nan katye popilè. M pa yon novis, mwen soti nan geto a. Ou konprann sa m ap di w lan? So, m te konn jwe nan katye popilè. E depi avèk Barikad, m te konn ap jwe nan Site Solèy pou Evens Ti Kouto. Ou konprann sa m ap di w? Epi si yon moun ap gade ritm mizik mwen yo, stil mizik mwen fè yo, se mizik geto a. Se pa janm bagay mwen envante, paske se la m grandi, se la m leve. Mizik, sitou nan rap, se sa w viv lan w pale de li, ou pa ka pale lòt bagay. Si w al pale de lòt bagay, sou blòf ou ye. Ou konprann sa m vle di w? So, m toujou ap esplike jan m renmen geto a, m fè tout moun renmen Izolan, polisye k pa Babilòn yo renmen Izolan, mwen fè bad boy, kote nèg Gran Ravin, Ti Bwa yo, se yo m ta renmen zanmi m, ou konprann sa m vle di w? So, mwen menm m te konn frekante geto anpil. Lè w pale de Gran Ravin, Gran Ravin se yon kote m te konn al ladan l depi lontan, depi sou Wilkens, tout timoun m te konn ale Gran Ravin, m te konn al fè chak desanm, m al bay jwèt, lè vakans m konn ale, m konn bay manje nan zòn nan, m konn al fè don. Se sa m te konn fè lè mizik mwen, lè albòm mwen Fèmen bouch ap fè hit, m ap fè kòb. Avèk kòb sa yo, se don sa m te konn al fè, m te konn abitye al travay nan katye popilè. M te konn al fè l anndan Lasalin, m te konn fè l anndan Bèlè, m konn fè l tout kote nèt, se sa m te konn al fè. Sa vle di, jenerasyon ki grandi ansanm avè m nan anndan geto sa yo, yo ban m respè, yo kalite respè yo ban m. Men jenerasyon ki ap vini aprè, timoun ki gen 15 an, 14 an, 16, 17 an ki pote zam anndan geto yo, yo pa konnen kiyès ki Izolan. Yo pa kiyès yo ta fè Izolan yon bagay. Men nèg ki granmoun yo, ki chèf zòn yo, m pa vrèman gen pwoblèm avè yo. Epi egzanp lan klè, jodi an Izo pote non Izolan. Poukisa l pote non Izolan? Se pa paske m te gen chèf gang, m pa t janm nan gang, se pa paske m te konn kenbe zam, e pa pou sa. So li te renmen m antanke Izolan, li te pwofite e kòm se atis Izolan, jodi a li pote non m antanke Izolan. Ou konprann sa m ap di w? Se sa ki ou ka wè mwen menm, si yon nèg nan geto a, l ap toujou gen yon minimòm respè pou mwen andedan geto a, paske mwen travay avèk geto a. Pa bliye m pral ba nou yon bagay. Tou dènyèman yo m pral jwe Okap. M fè, lè m rive Kafou Douya, te gon blokis anraje, mwen fè zòn dwat pou m desann devan Iparè. Lè m rive devan Iparè, m ap fè dwat, m pa t janm konnen si anba a gen pwoblèm sa yo. M pa t janm konnen anba a gen pwoblèm sa yo. M fè dwat pou m desann. Lè m fè dwat pou m desann, on gwoup nèg rale zam sou mwen. Oke? Yo di, desann vit ou, desann vit ou. M te sou on djip. Yo di, desann vit ou, desann vit lan. M desann vit lan. Lè yo wè e mwen, yo ka di, o, Izolan, bagay kote w pral la? Mwen menm m ba yon bagay blòf, m di, a, m wè deyò a bloke, m pase nan va. Misye di, a, zòn nan pa bon non, n ap goumen avèk nèg. M kwaze nèg je pèp, yo di m ap goumen a nèg je nèf yo devan la. M di nèg yo m ap vire tounen. Nèg yo di non, pa bezwen vire tounen. Si nèg yo fè yon bagay la, nou men sa nou pral fè yo. Nan kè m di, o, bon nou nan bif ansanm, nou ka al fè nèg yo bagay sa, epi kounye a nou di si nèg yo fè m yon bagay. Yo di non monchè, pou geto a yo mèt ale. Men m pa esplike yo sa, yon bagay m ap repete nan kè m, yo pa vle m vire. Paske yo di ou mèt ale, ou p ap gen anyen, si w gen yon pwoblèm la, men sa k pral rive. Vrèman vre, m fè dwat, m al sote sou dezyèm gwoup lan. Dezyèm gwoup lan, tout nèg pwente zam sou mwen. Pa bliye m pa poukont mwen nan machin nan, m gen lòt etranje ansanm avè m nan machin nan. Yo menm yo pè. So, m desann vit mwen ankò, menm gwoup nèg yo di, kote w sot la? M di a mesye, anwo a gen blokis, m fè pa anba, m pa t konn si gen gè nan zòn nan, m pase pa anba. Nèg yo di, yo, m gon pwogram demen, fò w ta vin jwe pou nou. M di a, m p ap ka vin jwe demen paske m pral jwe jouk Okap, m p ap gentan tounen, fò m ale. Nèg yo di, respè, pa gen pwoblèm, n ap ba nou nimewo, m bay nimewo m, nèg la di, n ap rele w pou yon lòt pwogram. M ale. Se lè m rive Kanaran, paske se Okap m prale, m fè pa anba, lè m rive Kanaran, olye pou m mete tèt mwen sou agoch pou m fè wout Akayè, m fè adwat pou m ale. Zam rale sou mwen pi rèd toujou. A, moun ki nan machin ansanm avè m yo, sa k ap swe, sa k ap tranble. Paske manch long, nèg sa yo menm vin ak kagoul nèt. Epi m desann vit mwen. Gon nèg ki di, o, e pa Izo a. Epi gon lòt ki di, ki bagay Izolan w ap vin di n la? Epi m ap gad misye. Misye di, yo, ou konnen m manke tire w Dèlma 65? M di misye, poukisa w t ap tire m Dèlma 65? Misye di m, paske w pa bay geto a respè. M di, kòman m pa bay geto a respè? Bon, m chante pou geto a, m pa bay geto a respè. Misye di, depi lè w ap fè biznis, w ap fè kòb la, ou vire do bay geto a. Monchè, se Bondye k fè m pa t tire w Dèlma 65. Pandan misye ap pale ansanm avè m konsa, misye anba kagoul, epi gon lòt nèg ki vini ki di konsa, yo, monchè, Zo a, sa misye di w la? M di misye di l manke tire m Dèlma 65. M di misye m pa konn poukisa. Epi l di ou mèt ale, ale, Zo, ou mèt ale. Epi m ale. M ale, pa gen pwoblèm. Tout moun konnen sa k te pase, kisa k te rive m. Y al pran asosye biznis mwen sou lanmè. Yo kidnape asosye biznis mwen, yo pran l sou lanmè. Epi m ap fè apèl pou m fè kontak kòman, e m fè 2 jou m pa dòmi. Strès, gon kote m oblije kriye, m oblije di yo, on nèg, m s on moun m viv pou tout moun, m fè byen a tout moun, m bay tout kote respè, m respekte ni nèg ki gang, m respekte ni sa k pa gang, m respekte tout chèf, m respekte tout moun. Pa gen moun ki ka di m konn derespekte moun, m respekte tout moun. M bay tout moun love m ka ba yo. Men sof ke mwen menm s on nèg, m ralanti nan de seri de aktivite m te konn patisipe. Paske m te toujou di sa. E m te toujou ap mande pou m retounen jwe nan katye popilè yo, fòk gen lapè, fòk kidnapin nan kanpe. Paske lè m te konn jwe anvan yo, pa t janm te gen to kidnapin nan potko moute jan l moute a konsa. Te konn gen kidnapin, men w pa konn kote l fèt vre. E lè yo konn kote yon kidnapin fèt, Leta konn pran reskonsablite l, lapolis konn al chache moun nan. So kounya la, M ap viv yon moman strès. M pa konn kisa pou m fè. E m ap jwenn de menas ki anraje. Epi lè yo pran blan an, asosye m nan, kyèt! Bagay yo melanje. M ap fè kout fil, m ap fè kout fil, pa gen nèg ki vle pale ansanm avè m. E fò m di nou byen, pa gen chèf zòn ki janm rele atis nan telefòn. Se sòlda ki kontakte w, li di w chèf la bezwen jwe pou li. Se konsa l toujou fèt. Chèf zòn pa gen kontak dirèk ansanm avè w. Se yon sòlda k rele w, li di w tèl dat, tèl dat fò w jwe nan geto a. E lè w reponn, ou di w p ap vin jwe, yo gon jan yo reponn ou, yo fèmen telefòn ou. Si w pa gason, menm lakay ou pa ka dòmi jou swa a. Epi kounye a, m di pa gen pwoblèm. M ap fè kontak. E lè m fè kontak, mwen di, m pa konn konprann, m pa konprann sa k rive a. E poukisa m ap fè kontak, pa gen nèg ki vle pale avè m, m pa gen pwoblèm a pèsòn moun. Se lè sa yo di m non, e nèg zòn yo di, ou fè derespektan, tout atis vin jwe nan geto a, ou kanpe rèd, kounye a w bay geto a do, depi lè w gen biznis, kounye a se afè biznisman w ap regle, ou kanpe min sou geto a, ou pa bay geto respè, bagay sa yo. E Tony Mix al jwe nan yon geto, yo voye menm komisyon sa a ban mwen. Yo di Tony, paske Izolan pa vle bay geto a respè. Tony rele m, li di, bòdè, fè atansyon bagay sa yo. Bon, m ap kontwole. Paske sa m vle di nou, li fasil pou yon moun kanpe sou Twitter pou l di nenpòt bagay, li fasil pou yon moun kanpe nan dyaspora pou l di nou nenpòt bagay. Men, m panse moun k ap viv ann Ayiti, yo konn kondisyon an. E sa k pa dakò ak kondisyon sa, se ipokrit, oubyen moun nan ap fè ipokrizi, se sa k fè l pa konnen kondisyon nou menm atis k ap viv nan peyi a, ki rete nan peyi an. Lè yon nèg nan katye popilè rele w, ou pa ka pa al jwe. Sitou mwen menm tankou yon nèg tankou Izolan, m fè vi m nan katye popilè, m grandi nan katye popilè, jouk kounye a mwen atache avèk katye popilè. Ou konprann sa m vle di w? Wi, m pale avèk chèf. Men kisa m pale avèk chèf? Pa gen nèg ki ka di m pale avèk chèf de bagay zam, de bagay kidnapin, m pa pale de sa. Paske mwen menm mwen se yon viktim tou de sa k ap fèt nan sosyete a. Men jodi a la, m pa ka fin kondane nèg k ap fè kidnapin nan peyi a a 100 pou 100, paske Leta se youn nan konplis tou ki fè gen kidnapin andedan peyi a. Jodi a, si mwen menm mwen Izolan, mwen di m p ap, m deside pou m pa al jwe nan katye popilè, kiyès ki garanti sekirite m? Lè nou menm atis n al jwe nan yon katye popilè, se sekirite nou n al asire, se pa anyen n al fè non. Epi m ap tou bay mesaj sa. Ayisyen nou toujou panse tout bagay redwi avèk lajan. Tout bagay pa lajan. Se sa k mennen peyi a kote li a ki kokoratize peyi a. Ki fè menm moun ki bò kote w pa gen konfyans. Pa gen vrèman moun ki bay moun vrè love vre. Depi pa ka defann anyen nan men w. Tout sa w fè se lajan. Nan eleksyon, m avèk Jude Celestin yo di e lajan. M mete moun deyò pandan peyi a nan difikilte, yo di se Boulos ki ban m lajan. Pandan se tan yon sèl fwa m rankontre Boulos, n al diskite bagay foutbòl pou ekip AFC. Tout sa moun fè nan yon peyi, men jodi a, m desann nan yon katye popilè, m wè gen moun ki di se lajan. Ki lajan? Ki lajan? Poukisa e lajan k pou fè tout bagay? Mwen menm mwen di yon moun sa, si mwen menm, mwen te redwi tèt mwen avèk lajan pou m fonksyone a moun, jodi a, m p ap ba n manti. M t ap gen lajan k rele lajan. Se pa lajan m pa ta ka fè non, e pa egare m pa e pa egare m egare pou lajan non. Se pa lajan m pa konnen. Men m tèlman gen relasyon moun a moun avan tout bagay, m panse jodi a se sa ki youn nan pwoteksyon m nan peyi Dayiti. Mwen m bezwen di yon moun, di m kijan yon nèg nan katye popilè ap rele w pou w vin jwe pou li, kisa w ap fè pou w di w p ap vin jwe. M p ap pale de mwen menm non, paske mwen menm mwen grandi nan katye popilè a. Lè m te kòmanse kote m te kòmanse, nou bliye? Tout moun renmen Izolan, bad boy, kote nèg gran ravin yo se yo m ta renmen, e yo m ta renmen zanmi m. A kisa m te kòmanse? Kote m soti? Ri Nikola. M soti Akayè, m soti ri Jozèf Janvye, m al rete Kafoufèy, m grandi ri Nikola depi a laj de 12 an m rete ri Nikola. M grandi la nèt. E al fè vakans Akayè. M se yon liv ouvri, tout moun konnen m, tout moun konn kijan m ye, tout moun konn imilyasyon m pran, tout moun konn sa l ye. Jodi a, apre 15 an karyè, m deside fè tèt mwen, mwen mete tèt mwen nan yon nivo, jodi a m pa ka konprann, pou de seri de moun ki pa kontan pou sa, ou gen dwa pa kontan, ret nan ou men m pa fanmi w. Ou ka egri fanmi w k ap reyisi, m pa fanmi w, ou pa konnen m. Men si w yon jèn gason, ti nèg nwè ki soti nan geto a, ki pran tout desepsyon sa yo nan lavi l, ki rive kote l rive a, se aplodi pou ta aplodi. M pa wè ki wout n ap fè la, kòmsi de seri de nèg k ap eseye fè wout pou yo lage m, oubyen pou m ta tounen kote m soti a. Mwen toujou di sa. Moun k ap priye Bondye. Jodi a, m wè gen moun ki ekri anbasad amerikèn, ke m jwenn mesaj, yo ekri anbasad la ki di fòk yo bloke viza m, e m al jwe pou gang, pou lajan, yo fè tout bagay. M te kòmanse anvan viza. Anbasad la bloke viza m, pa gen pwoblèm. M te izole anvan viza. Viza pa mennen moun nan lòt kouch sosyal. Viza pa fè yon moun sa pou w ye demen. M te izole anvan viza. M te kòmanse a viza. Kote m te fèt, e pa Ayiti m te fèt. Bon, m gen viza, m poko janm fè 8 jou lòt bò. Se Ayiti m rete. m ap travay e m ap kreye anplwa. Jodi a, yon moun pa kontan sa? Mwen menm avèk asosye mwen ann Ayiti, se 3500 anplwaye n genyen, wi. Jèn fi ankò, pifò e jèn fi, 90 pousan e jèn fi, nou bay travay. Atò jodi a, pou yon moun ou ta swiv, ou ta di yo, oh, misye se a felisite, se yon nèg pou yo swiv, monchè. Epi jodi a, se la w vle mennen m. Mwen menm ki t al jwe nan vilaj la, nou konn ki kondisyon m te gen, m se yon nèg ki respekte mo m. Se mo m t al peye nan vilaj la. Premye bagay, m te di nèg yo, depi yo fè lapè zòn Tibwa, Gran Ravin, vilaj, m ap vin jwe. Nèg yo rele m, yo di lapè a fèt, kounye a e mwen k pou vin jwe. Tout lè sa m ap mawon. 3 zè di maten, nèg ki zanmi m ki vin frape pòt lakay mwen a 3 zè di maten, li di Zolan, dènye kout fil nou jwenn nan la, fò w desann anba. Mwen di ok, pa gen pwoblèm. Menm Tony Mix t ap mawon. E si n ap gade nan videyo kote Izo di a, Tony Mix, nèg ki pi lach nan HMI la, nou konn poukisa l di sa? Se paske se yon dènye presyon ki fè Tony Mix desann anba a ansanm avè l. Kòman pou yon chèf zòn ta rele w vin jwe pou li pou mande l lajan? Bon, ou te ka peye pou vin jwe menm. Paske jodi an, lè Tony Mix bezwen al Kafou, e pa vre? Kijan l fè? Pou m pa bliye, anvan m antre nan detay sa yo, pi bon istwa m pral di n. Mwen menm, Digicel, yon moun Digicel rele m, yo di Zolan m konnen nèg Akayè w ye, kilè w pral Akayè? M di a, m pa al Akayè non. Yo di a, son, gen yon bagay nou bezwen bay Akayè, lanpadè. N ap ba ou l lè w pral Akayè pou bay li. M pran lanpadè a, m di a, pa gen pwoblèm, m ap rann nou sèvis sa e pou peyi m, m ap pote l ale, m pran lanpadè a, m pral Akayè. Mesye, m rive Kanaran, nèg rale zam sou mwen. Pase machin mwen te tente. M desann vit mwen, premye nèg la, gon nèg ki di Izolan, gon nèg ki di sa k te Izolan an. Misye antre nan manman m. E m gad misye yon jan. Misye di, ou pa sonje m? M di non, m pa sonje w. Vrèman vre, m pa konn mayi gate, wout pou antre nan èpòt la bò ti pòs la. M te pran nan yon blokis la, yon nèg lari frape vit mwen, m nan telefòn. M di, yo wè m nan telefòn, men nou pa ka frape vit mwen. Misye antre nan manman m. M pa ba n manti, m desann machin nan, m bay misye de kalòt. Paske se yon mo m pa renmen moun di m, kanpe nan figi m joure manman m. Paske manman m se yon moun mwen te renmen anpil. M regrèt ke m reyisi nan vi m jan m reyisi a la, pou manman m pa la pou l viv de sa. Manman m pa viv anyen de sa m fè. Manman m pran tout imilyasyon. Se de, m wè kote jij depè vin lakay mwen mete afè manman m deyò. E m te gen lespri, m pa t gen gwo lespri, m pa t ka konprann sa. Se lè m vin gran, m vin konprann sa k rele jij depè, lè w pa ka peye kay, jij depè vin lakay ou met tout bagay ou deyò. Sa k pi di nan met bagay manman m deyò, jou sa lapli tonbe. Tout kote manman m ale nan zòn nan, nan Bekasin m te rete lè sa, pou l mande moun yo pran bagay pou mete nan kay pou yo, pa gen moun ki pran l. Manman m tou kite m ka yon granmoun, epi l al Akayè. Lè l rive Akayè ankò, m panse e kay manman manman m ye, lòt adesant ankò yo bay manman m nan yon kay Akayè. E jodi a, pou m fè tout efò sa, pou m fè gwosè revolisyon sa nan mitan fanmi m, pou m wè manman m pa jwi l, m p ap asepte moun derespekte manman m. Oke? Kounye a m di misye, yè, ou te joure manman m, m frape w. E misye di, anben, jodi a bon jwenn avè m, antre la. Misye rale zam li, li di m antre la. M te gen bayou nan pikòp la. Men, anvan m fè zòn nan, m te fè yon kontak. M te mande yon moun si, ban m yon kontak pou m fè zòn nan, lè m rive nan zòn sa, pou m di m ap pase. Moun nan ban m kontak la. Epi pandan misye di m swiv li an, m ap swiv wout tè a pou m antre, m fè nimewo a. Bondye pou mwen, sou premye son telefòn, nèg la pran apèl la. Li di Izo. M di non. M di alo, se Izolan. Li di Izolan. M di wi. M di yo, Akayè m prale, te gon moun ki te ban m kontak ou. Men m rive la, men nèg yo rale zam sou mwen, yo di m antre. Epi misye di, mete telefòn nan sou spikè, mete telefòn nan sou spikè. M di yo, men chèf la bezwen pale avè w. Li di, ki chèf sa? Nèg la di konsa, yo, sa k ba w dwa fè sa w fè a la? M te gen de lòt moun avè m nan machin nan. M te gen yon kouzen m avèk yon lòt patnè m nan machin nan. Li di, sa k ba w dwa fè sa w fè a? Li di, chèf la, misye te ban m kalòt. Chèf la di, yo, e pa sa m mande w. Sa k ba w dwa fè sa w fè a? Li di, Izolan, ou mèt ale. Li di, misye vin jwenn mwen. Epi l di chèf la, n ap pale. M di misye, yo, di chèf la, silvouplè, pa fèmen telefòn nan non. Paske fò w fè wout la avè m. E Akayè yo di m Akayè pa gen sinyal, lè m rive Akayè m ap retounen. Epi misye di, ou mèt, kou w fin pase zòn Titan 1, la pa gen rapò avè m, ou mèt ale. Lè m fin pase Titan 1, m di misye m ap retounen pou si m pa ta jwenn ou nan telefòn, fè konnen m ap retounen nan wout la. Epi vrèman, ou panse yon nèg konsa, ki ban m kalite sèvis sa k sove lavi m mwen menm. Jodi an, si l rele m vin jwe pou li nan zòn nan, epi pou m di, yo, m p ap ka vin jwe. Di m kòman m pral di nèg sa mwen menm, m p ap ka vin jwe. Non, paske li toujou alèz Paske moun nan p ap viv nan peyi a, li pa konn ki kondisyon nou ye nan peyi a, li toujou alèz pou moun nan di sa l vle, men li p ap konnen men kisa nou menm atis ki deside viv la. Dayè depi yon moun, ou gen mwayen de deplasman, ou gen lajan nan pòch ou, ou viv la, ou se yon ewo. Paske mwen menm, tout fanmi m, a chak fwa m vwayaje, yo di m poukisa m pa tou ret la. Mwen mande kòman m pral fè ret la. M pa gon poul etranje. Tout poul peyi m yo se isi yo fè. M fè kay mwen nan lanmè Akayè, m fè kay mwen la Kanapevè. M gen ti kay mwen nan Riyèl Chaval. M achte tè lòt kote. Tout e Pòtoprens. Tout sa m gen pou m fè e la m fè l. Jodi a pou m annik deplase m ale, nan men kiyès m ap kite yo? E moun k ap travay avè m yo? E zanmi bò kote m ki pa gen mwayen de deplasman yo, k ap viv de mwen menm nan? Kisa m pral fè? Bon, li ka toujou konsa. Li fasil pou moun pale, li fasil pou moun egri. Men sèl sa m ap di yon moun, mwen menm Izolan, kote m sòti an, tout moun konnen l te mizerab anpil. Li pa t bon menm. Pa gen moun ki sot pi ba pase m, m fyè de sa. Pa gen moun ki sot pi ba pase m. Men jodi a, pa gen anpil moun ki pi wo pase m tou non. M pa djòlè, men pa gen anpil moun ki pi wo pase m non. E pa gen moun ki ka fè m tounen kote m te ye a ankò. Ou mèt fè tout sa w vle fè. Ou mèt egri, ou te mèt fistre, w ap toujou ka moute sou entènèt ou di yon bagay. W ap toujou ka di yon lòt bagay. Men mwen menm Izolan, Bondye beni m, li beni m nèt. Pa gen nèg ki ka fè m fè wout gang lan. Pa gen moun ki ka fè l. Paske gon ekip nèg sou rezo sosyo a, gon ekip nèg k ap fè emisyon, gon ta de nèg ki pa t ap antre nan gang, se yo menm ki fè nèg yo antre nan gang. Jodi a m pa vin defann moun sou entènèt. Lè w pran istwa Sexy, nèg yo di Sexy gen zam, Sexy sesi, Sexy se lòt bò. Jodi a la, si moral Sexy pa wo, se yon grenn bagay pou Sexy fè. Sa l jwenn anba a, al tou ret anba. Paske yo fè sosyete a ba l do. Pa gen moun ki ap fè Sexy konfyans la pou l chita bò kote l. Kounye a, se li menm ki konnen ki jan li pral jere moral li, li pral jere tèt li. Paske lè w atis ou vin anba, nèg yo fou tout bagay, nèg yo mete w alèz. Se ou menm ki konnen. Ou bezwen fanm, w ap jwenn fanm. Ou bezwen alkòl, w ap jwenn alkòl. Ou fimen, w ap fimen. Bon, se ou menm ki konnen. Se ou menm ki konnen. Men, m pa kwè lè w rive anba kòm atis, nèg ap di w yo bezwen moun pou yo kidnape pou yo. M pa kwè lè w rive anba kòm atis, nèg pral ba w kenbe zam. Nèg yo p ap fè sa. E lè yon atis rive anba nan zòn sa yo, se Michael Jackson ou ye. Pou love ou jwenn. On polisye ankò, yo pran Lasalin. Sa ka gon 3 zan. Yo te pran misye Lasalin. Lè polisye a rive Lasalin, li wè tèt mwen nan yon mi anndan. Misye fò, misye di se frè Izolan li ye. Yo di misye rele Izolan. Misye rele Izolan. Misye rele m. Ap, m pran telefòn nan. Lè m gade, m di kòmandan kòman w ye, li di anfòm, li di Izo, nèg yo pran m Lasalin wi menn. Frè m, frè m, nèg yo pran m. M gentan sou men m. Nèg yo di Izo, bon, ou gen polisye k frè w. Wi, misye vini nan dwàn nan la. Misye vini a zam sou li, nou pran misye, nou pran zam bagay sa yo. M di a mesye, misye frè m li ye, voye misye vini menn. Nèg yo di Izo, Lasalin gen twò lontan yo pa wè w. Paske w konnen mizik mwen te fè nèg yo gen zam yo pa gen bal la e Lasalin m te fè videyo a nan geto a. Nèg yo di Lasalin sonje w. Se sèl nèg ki toujou vin jwe pou katye popilè. Yon moun mèt fè kontak. Pa gen afè lajan lè m al jwe nan katye popilè. M se nèg ki konn menm al nan katye popilè, m fè stand, m bay son, m vin jwe. E m te konn fè l chak desanm. Paske nèg katye popilè oubyen timoun k ap grandi nan katye popilè yo pa gen kòb pou yo vin peye pou yo vin gad Izolan. Ok? So, lè misye di m sa, misye di m Lasalin, Lasalin vle wè w, Lasalin bezwen wè w. Kounye a m rele yon zanmi m di a, men yo pran kòmandan, men nèg yo di se mwen k pou vini pou yo bay kòmandan. Kisa m oblije fè? M di, shit, sa k pase la? Èske mwen k pou desann vre? Paske m pè. Epi, m di, a, kòmandan e frè m li ye, m pa ka kite misye anba, m pran machin mwen, m desann. Lè m rive, sa k fèt? Nèg yo bay, nèg yo di kòmandan, pran, yo bay kòmandan moto l, moto lapolis, zam ni, tout bagay. Epi nèg yo di, yo te anvi wè m. Lè m rive anba, zòn nan, zòn, tout zòn nan kanpe sou de pye menn. Se pa mwen menm non, se love mwen bay mwen jwenn an retou wi. Pou jodi an, on ta de moun, m pa konn sa k pase, moun yo kanpe anfas mwen, m pa konn pou ki rezon. Se jan m viv a moun ki fè m gen aksè a nenpòt kote. Nou di chèf zòn se zanmi m. Si chèf zòn te zanmi m, li pa t ap kidnape moun pou mwen, yo pa t ap leve moun pou mwen. E yo leve moun pou mwen an vre menn. M p ap ba w manti, misye fè l kontre li menm. Izo k ap gad live la, moun Izo te pran pou mwen, li pran l kontre li menm. Paske li, tout sa m fè pou m jwenn yon jan pou m pale avè l, li di l p ap pale avè m, si m pale avè l, m ap konvenk li. E reyalite a, nèg yo te di m, depi yo bay moun nan pou mwen, M peye wi, m peye pou m pran moun nan. E yo make sure, lè m fin peye pou m pran moun nan, fò m vin jwe yon pwogram anba. Mwen te di pa gen pwoblèm, m ap vin jwe. M se yon nèg ki respekte mo. M pa janm bay manti. M vin la, m pa vin bay moun blòf, m pa vin di pawòl pou moun renmen m, pou moun pa renmen m. Dayè la, m la m ap pale pou tout moun tande. Kote m ap fè live sa la, m kwè Izo ap gade live la. E m pral di yon lòt mo la. Gon gwoup de zanmi m chita ansanm avè yo. Mwen di yo m pa nan bagay politik, m soti nan afè politik. Paske kounye a mwen m pi biznis, se biznis m ap fè. Mwen di men pou jan m wè kondisyon peyi a ye la, jan m wè nèg katye popilè ap rele atis yo pou nou vin jwe pandan kondisyon peyi a, ki mwayen ki ka fèt mwen ta monte yon ekip atis pou n al pale avèk nèg nan geto yo, pou n ta jwenn yon mwayen pou nou fonksyone nan peyi a, pou gon apezman nan ensekirite a nan peyi a. Nèg yo vin la, yo chita ansanm avè m, m esplike yo 1, 2, 3. M di men ki nèg m pral pale. M di m pral pale a Ti Djo, m pral pale a Shabba, m pral pale a Roody Roodboy. De atis m konnen vre ki rete la. Nou pral chache antre an kontak avè yo pou n di mesye, ann moute yon komite pou nou mache nan geto yo, pou n di nèg yo n ap vin jwe pou yo, men ki kondisyon n ap vin jwe pou yo, nou ta renmen gen yon lapè k fèt, nou ta renmen kidnapin nan kanpe. Men sa m ap di a la, m wè PM Ariel Henry ka jwenn li. DCA ka jwenn li. M al avèk moun yo, yo fè m jwenn avèk, n al chita nan primati, n esplike PM nan, men ki ide m genyen, paske n pa kapab ankò, mwen m ap fè biznis nan peyi a, m ta renmen pi byen fonksyone, paske biznis m ap fè a m ap ba w. M peye leta, m peye, wi m peye leta, m peye taks, m peye DGI, M peye polisye, bon, m pa rele sa peye, m bay polisye frè nan zòn pou yo voye je pou mwen nan biznis, m peye nèg lari. Gad tout kòb m ap fè, m ap depanse nan yon biznis pou m ka rantre yon ti monnen. Pandansetan m ap peye leta, se leta k pou ta asire sekirite biznis mwen. Sa m ap di la, moun ki pa nan biznis p ap konnen l. Men moun ki gen biznis, ki gen pi gwo biznis pase m, ap konprann sa m ap pale la. Sa w ta vle di? M peye! Paske fò, si w gen yon polisye nan zòn nan, fò w di l voye je pou ou, paske medam k ap travay yo konn se jwèt aza, nèg pa respekte yo, yo antre nan manman yo, yo di yo tout bagay, lè yo reponn yo, yo ba yo kalòt. Kounye a, si w pa gen yon polisye pou nèg la konnen nan zòn nan, li pa ka vin fè sa la. Nèg la ap kraze biznis ou, l ap bat moun yo. Dezyèm bagay, lè w pran yon nèg ki chèf zòn nan, si w pa pale avèk chèf zòn nan pou chèf zòn nan jere de seri de bagay, ou nan cho. Ou konprann sa m vle di w lan? So, men nan ki kondisyon yon moun fè biznis nan peyi a. E jodi a, kijan pou yon moun ap fè biznis nan peyi a? Kijan pou yon moun atis ou abite nan peyi a pou w di ou pa konn pale avèk nèg ki chèf zòn? Pandansetan, chèf zòn nan li menm, li p ap pale avè w nan telefòn non, li fè yon sòlda l rele w, epi pou sòlda a pase w li. Dèfwa, lè w kanpe rèd ou pa vle negosye. E m pral pale de mwen menm la kounya. Morvan, m ap pale avè w. Nèg Akayè parèy mwen, m ap pale avè w. Morvan, ou rele m nan telefòn yon sèl fwa. Ou fin sal mwen. Ou di m, m pa konn ki moun ki te rele w. Ou di Izolan, w ap ban m, w ap vle fè yon entèvyou avè m. Kisa m te reponn ou? Mwen di Morvan, ou wè moun mwen ye a, m pa ka al nan emisyon m al defann mwen de sa w di de mwen. Pale nèt, paske m konn tèt mwen. Premye bagay m ap di w, nan videyo ou di an, ou fè, nan live w ap fè a, m te wè l, kote ou di konsa, m ba anbilans, m bezwen al depite Akayè ki bò. Jodi a m vin konprann ou, men lontan m pa t konprann ou. Pou sektè w ap travay la, w ap mal travay. Fò l ba w plis enfòmasyon. M te pase yon depite, m te pase yon senatè, m te pase yon prezidan. Paske, yon ti nèg ki soti kote l soti a, pou l rive kote l rive a la, ki fè tout efò sa, ki kreye anplwa, bay tout moun sa yo travay nan yon peyi, ki vin nan vil kote nou soti Akayè a, mwen bay anbilans. E pa sèl anbilans m bay non. Ou pa t konnen, komisarya Akayè a, mwen fè dòtwa pou polisye dòmi. Paske polisye pa t ap ka dòmi jan m wè yo t ap dòmi an la. Majistra w ap travay pou li an, k ap fè w fè tenten, k ap di w di tenten an, di l m fè travay pou li nan komin nan. Men m pa bezwen plas. Dòtwa pou polisye yo fè, m repare yo. M bay polisye manje, m t ap bay polisye manje 2 fwa pa jou nan komin nan. De dimanch, de lendi a dimanch, 2 fwa pa jou, m bay polisye ki nan komin Akayè manje. M achte motosiklèt. Nèg rele m sou telefòn, yo di Mèri, nèg chèf, yo di w ap panse pou lapolis, ou pa janm panse pou nou nan geto, nan geto. Ou konn ki repons mwen te bay? E jodi a m pa kwè pa repons sa m te peye chè. Mwen di mesye, jan nou menm kòb n ap manyen, pa gen moun ki ka panse pou nou, se nou ki ka panse pou moun. Kite m fè travay kote moun sa yo k ap asire dòmi moun nan komin Akayè. M fè tout bagay sa yo. Jodi a se sa w, se sa w ban m an retou, Se sa w kalifye m? A monchè. M p ap di w anyen. Men m tande w toujou ap di mafya, Ayiti pa gen mafya. Peyi ki gen mafya yo, sa w ap fè yo la ou pa t ap ka fè l. Ou pa t ap janm met vizaj ou nan peyi ki gen mafya pou fè l. Pou w pa ta gentan grafouyen deja. Ayiti se malfektè ki genyen, nèg k ap tiye inosan parèy yo. Peyi ki gen gangstè, ki gen mafya, sa w ap fè yo la, detwi moun nan, ou pa t ap kapab. Ou pa t ap fouti fè l. Pandan w konnen se manti w ap fè, ou fè de seri de bagay, w ap monetize nan vi w, w ap fè lajan. Paske w konnen Ayisyen kwè lè moun ap detwi moun. Si w t ap pale de Izolan, di gad sa Izolan fè Akayè. Li pran ekip foutbòl, li moute avè l nan premye divizyon, li vwayaje avèk ti mesye yo, l al Meksik, l ale n ale Jamayik, n al Kostarika, tout se nan pòch mwen yo sòti. Tout! Tout! Tout se mwen menm ki fè yo. Apre sa, m pa kanpe ankò. M al nan vil lan. E m p ap pale w lòt bagay mwen fè. Sa m pa. Fanmi m te dwe rayi m pou sa l wè m ap fè nan yon komin epi m pa fè l pou yo. Hein? M pran yon komisarya. M di polisye yo fò asire sekirite la, se vil mwen, se la lè m vin nan lanmè m dòmi fò m jwenn sekirite ladan l. Men sa m ap ka fè. Lè nèg yo al vin moutre m kote y ap dòmi. Kote y ap twalèt, pa bon menm. Mwen fè blòk sanitè pou polisye twalèt. Kot polisye te konn twalèt la, se doum. Lè w twalèt, ou tande boum. M ba yo twalèt nòmal, flòch, fuip. Epi m refè dòtwa pou yo, kote pou yo dòmi, achte kabann, mete matla. A monchè, pou jodi an, pou di mwen menm, depite ka fè sa. Ki de, bon m yon depite w tande k fè sa nan komin yo deja? Ankò majistra. Ban m yon senatè w tande k fè sa nan komin yo deja? Ban m yon prezidan ou tande k fè sa deja? Ban m youn. Mwen menm mwen fè l, e jodi an, ou okipe moun k ap di se depite m bezwen al nan vil la, e menm lè m te bezwen al pou depite, e pa yon dwa m genyen? Menm lè m te bezwen pou al pou senatè, e pa yon dwa m genyen? Jodi a pou nou ekri anbasad amerikèn, pou nou ekri anbasad amerikèn, pou anbasad amerikèn rele m, pou li ekri m, rele m pou di m, kòmsi n ap fè m konprann ke anbasad amerikèn ap bloke viza m. An pou nou, pou Ayisyen, m pa vo plis ke yon viza. M te plis pito m aletranje. M ta plis renmen m al rete aletranje ke m rete Ayiti. Sa m ap fè yo la, m ap bay plis ke 3500 moun travay, k ap touche chak kenzèn. Medam k ap travay nan paryaj pa m yo pi byen touche ke yon kesye k ap travay nan labank, wi. Sèl se yon moun labank gen avantaj pase yo, y ap friz, yo mete bèl rad, epi moun pa vin di yo vye betiz lè yo pèdi kòb. E sèl sa k gen anplis, wi. Bon, pou m pa twò long, se sa m te vle di. M te vle di sa. Men, Morvan, m ap di w sa, frè m. Ou p ap ka fè m al nan gang. Ou p ap ka fè m bay sosyete a do. M gentan soti twò ba. Lè pou m t al nan gang nan, l pase. E m ap tou voye mesaj sa pou blan, oubyen, m pa konnen, pou anbasad la k la. Peyi a pa fonksyone sou tripotay. M konnen peyi ou soti, se yon peyi ki gen lòd, se yon peyi ki gen lwa. Jodi a, si ou vle pran yon desizyon, yon sanksyon kont mwen, se mwen menm pou gade, mennen ankèt pa w pou pran sanksyon kont mwen. Se pa sa k ap pase sou rezo sosyo. Sa k ap pase sou rezo sosyo an Ayiti, tout se fo. Bon, nèg yo konn ap, nèg yo, lè bandi fin pale, yo repase mesaj bandi. Epi nou menm atis, nou pa ka al jwe pou bandi. E jodi a, si nou pa al jwe pou bandi a, kiyès k asire sekirite nou? Èske Leta asire sekirite nou? Pandan mwen menm, mwen jwenn a PM nan, mwen di l, PM, men sa w ap fè. M di w ap ban, w ap fò ban m minis jistis, fè yon reyinyon avè l, minis jistis, DCPJ, chèf lapolis, n ap met atis yo ansanm, nou pral fè yon toune nasyonal nan tout katye popilè kote ki gen bandi yo, pou n mande nèg yo ba nou yon souf, bay peyi a yon jan pou l fonksyone. Ann kreye lòt bagay. M di sèl sa w ap fè, fò gen moun nan gwoup pa w, nan pouvwa a ki akonpanye nou. Paske lè n rive nan de seri de baz, gen de bagay nèg yo pral mande nou an retou, nou p ap kapab. Nou p ap ka fè l. Paske lè nou rive nan zòn nan, fòk nou di nèg yo, pral gen lapè nan vilaj la, nan wout Matisan an, nan Tibwa. Fòk wout nasyonal la lib pou moun yo pase, fòk Leta refè wout lan, fòk komisarya yo reouvè. Kounye a, Leta li menm pran reskonsab pou vin fè asistans sosyal andedan katye popilè yo. Nou menm nou p ap gen mwayen pou nou fè l. Men m di l, pa gen afè lajan, pa pale afè lajan menm, se yon bagay volonte. Paske Ayisyen gen yon grenn bagay nan tèt yo. Tout sa k fèt se lajan. Tout sa w fè, yo redwi peyi a a lajan. Pa gen kesyon moun a moun menm. E si nou konnen tou, twazyèm bagay ki fè m al jwe andedan vilaj, 25 desanm, mwen te di fòk mwen a chèf yo, paske m gen asosye biznis mwen ki nan men nèg yo jodi a fè 24 jou. Jouk kounye a m ap pale avè w la, m ap fè kontak, yo poko ka lage nèg yo. Fahim Kassami. Yo fè izo bòks avè m, yo fè izo moto ansanm avè m. Lè pwogram nan, m rele youn nan chèf yo apa, mwen di yo, gad kijan w ka ede n. Jodi a la, ou wè nou vin jwe pou ou la, n asepte tout bagay ka rive. Mwen a Tony Mix, anpil bagay ka rive nou demen. Men nou konn poukisa n fè l, nou asire lavi pa nou, nou mete, nou bezwen sekirite pou tèt pa nou, pou fanmi n, pou zanmi n, pou moun k ap travay avè m. Men m gon moun la ki nan men nou jodi a fè 20, lè m te avè yo a, li te fè 20 jou, 20 ou 21 jou, m di l sa, kijan w ka ede n pou n met moun nan deyò? M di premye bagay ki genyen, se pa sèvis ou mande w pou kòb non, men kòb moun yo ap mande a, fanmi moun yo pa gen kòb sa. Biznis yon moun ka vo milyon, men sa pa vle di moun nan gen milyon. Li gen kredi milyon, men sa pa vle di li gen kòb milyon. Afè moun ap mande milyon pa gen bagay konsa. Jouk kounya pandan m nan live la la, fèt la ankò m sot fè apèl pou m di chèf la, silvouplè, kisa w ka fè, retire moun yo, pa kite yo pase fèt la anndan. Apre jodi an pou w ap di m konsa, e Izolan, se bon zanmi chèf entèl, se bon zanmi entèl, sa vle di jis pou w ka fè kòb, pou w ka fè moun wè ke m se yon bèt nwa. So mèsi anpil tout moun, se sa m te vle di, se yon ti pale konsa m te vle fè, men m p ap ba n manti men. M vin konprann yon bagay nan peyi Dayiti men. Depi w chwazi bon moun, ou chwazi pase mizè. Depi w se yon Ayisyen ki chwazi bon moun, li chwazi pase mizè. Depi se yon Ayisyen ki chwazi viv a moun, li chwazi pase mizè. Paske tout vye bagay yo, wi, y ap di l. Paske moun ki pa chwazi viv avè yo a, m pa bezwen fè pèsonalite. Atis ki pa desann atè a, ki p ap viv a moun nan, ki p ap peye kay pou moun, ki p ap peye lekòl pou moun, ki p ap fè tout sa w wè m di yo la, m sot di yo la, monchè, non yo p ap site nan anyen. E nan live sa, m ap tou eskize nèg sa yo. M te konn panse mal de yo. Men m p ap ba nou manti, mesye. Mesye dam, nou fè bon chwa. Jouk kounye a, m santi se mwen ki te fè move chwa. Si chwa sa m fè a ap kale m, chwa ede moun nan ap kale m. An chwa pran komisarya fè dòtwa pou polisye dòmi, bay polisye manje de lendi jouk ka dimanch, 2 fwa pa jou nan yon komin. Sa vle di se depite m te bezwen depite. Poutèt sa, nèg gentan ap chache bagay tout jounen ap di de mwen. Pran yon ekip jèn gason ki te ka al nan zam jodi a, menm jan anpil nèg pèdi wout yo y al nan zam. Mwen pran yo, m fè yo vin yon lòt kouch sosyal, ap vwayaje avè yo. Tout Ayiti ap gade nèg yo k al jwe lig Konkakaf, ap bat bravo pou yo. Sa vle di sa la fè ou menm Morvan pou w ap pale de mwen konsa kòm nèg Akayè parèy ou. Enben frè m pa gen, lavi se konsa l ye. Men m di w sa, pa janm di Ayiti gen mafya, pa janm di Ayiti gen gangstè. Si Ayiti te gen mafya, si Ayiti te gen gangstè, sa w ap fè yo pa t ap janm fè l. Paske nan peyi nòmal, pa janm gen moun ki ka pran vizaj li pou l parèt, pou l ap detwi moun konsa, pou menm grafouyen l pa grafouyen. Se yon ki blofè k nan peyi a. E depi sou Leta, menm jan lè nou te bay manti an, m t ap bliye di sa, lè yo te pran asosye m nan, ou di konsa m e pou DCPJ mennen ankèt sou mwen, men Izolan anndan vilaj kounya, pou listwa e laverite. 25 desanm, premye fwa m antre nan Vilaj de Dye. Lè w fè twit san, ou twit lan m chita sou dal la, yon moun parèt li di men yo twit Morvan nan, m di bon. Nan sa m ye la m ka okipe Morvan, pwoblèm ki nan tèt mwen la m ka okipe Morvan. Men li pa deranje m. Men m gentan wè l deranje fanmi m, zanmi m, tout alye m, tout moun ki renmen m li deranje m. Ok? So, poukisa w fè sa? Di ou pa menm ka bay pou ki rezon w ap fè l. M pa janm wè w pale de depite k pase Akayè ki pa fè anyen, oubyen ki fè yon bagay. M pa janm wè w pale de majistra Akayè, de katèl majistra ki la oubyen sa k te la avan, sa k te la aprè. Ou pa janm pale de yo. Ou tou moutre w. Y ap ba w manti, yo di w Izolan pral pou depite. Men frè m, ou wè Akayè, manman m, papa m sòti a. M se nèg Koray, nèg Kamitan, nan Akayè, pou yon nèg depite ladan l, pou yon moun majistra ladan l. Monchè, m p ap ba w manti, fò l vin, fòk moun sa kòrèk, fòk moun sa respekte moun, e pa yon moun ki pral vin chanje kondisyon pèsonèl li. Fòk se yon moun ki pral vin chanje pwoblèm komin nan. Nou se yon vil touris, nou se yon vil istorik, fò moun sa ka pwouve Akayè se yon vil istorik, fò n al fè istwa avèk vil sa. Sa vle di, nou pral chita ansanm avèk popilasyon, nou pral fè pòt a pòt pou n chwazi moun ki pou depite vil lan, moun ki pou majistra vil lan. Vil la p ap ka tonbe nan men vakabon ankò, li p ap ka tonbe nan men vakabòn ankò. Si se pou sa, w ap atake m nan, ke w atake m nèt. Paske m renmen vil sa. Pandan m ap pale avè w la, pa di w, m pa janm kanpe non. Ou konnen m al lwe yon ponp gazolin nan vil la pou m fè ponp gazolin. Ou konnen m ap fè ponp gazolin nan zòn nan. Ou pa konn sa? Ou konnen m ap travay sou pwojè izin bannann nan vil la pou m fè izin papita, pou m vann papita, pou m vann bannann, pou m voye vann bannann aletranje, bannann òganik pou m voye aletranje. Ou pa konn sa? Yo pa di w sa? Yo pa janm di w sa, m pa janm kanpe. E si yo pa di w m ap fè yon sit pou dechè fatra nan komin Akayè. Avèk fatra sa yo, nou pral eseye fè yon pakèt bagay paske vil la pa gen kote pou yo jete fatra. Yo pa esplike w sa? Yo pa di w sa, paske fò m fè angrè òganik. Men sa m ap fè nan vil la. Se sa pou yo di w. E pa vin chita la, vin di yo misye sesi se lòt bò. Li lè li tan. Nan videyo ankò w di ti nèg nwè. Wi m se ti nèg nwè. M fyè dèske m ti nèg nwè. M fyè dèske m se yon ti nèg nwè. Yon ti nèg nwè ki fè anpil efò. Men ou menm, kòm ti nèg nwè parèy mwen, chanje. Sispann rayi ti nèg nwè parèy ou k ap fè efò. Se aplodi pou aplodi avèk sa. Pil bagay pale, e m bay tout verite. M pa gen anyen m ap di ankò. E mèsi. Anpil love. Renmen nou anpil. Moun ki pa renmen m yo, m renmen nou tou. Paske m pa moun ki ka kenbe moun nan kè. Menm Morvan ou wè k ap fè sa l ap fè a la, depi m kwaze avè l, gen mwayen pou m ba l akolad, m ap ba l akolad. Kòm m wè l te vin nan antèman Mikaben nan avèk 12 sekirite, si misye t ap fè yon bagay ki byen, li t ap fè menm jan a nou tout ki te nan fèt la, tout atis yo. Paske nou pi gwo atis pase misye, yo, moun plis renmen n pase l. Nou mache san sekirite, li t ap mache san sekirite tou. Men lè w ap fè bagay ki ilegal, ou oblije ou mete vi w pa an pè. M t ap ba l bèl akolad. Paske misye se achelwa, m se achelwa. Nèg Akayè parèy mwen. E m pa vle, m pa swete mal pou misye. Sèl sa m ap di misye, pa gen anyen ki gen kòmansman, ki pa gen fen. Ou p ap janm ka rete w ap domine moun konsa, w ap anmègde moun konsa. Ou p ap janm ka rete w ap sal imaj moun konsa. W ap fè manti sou moun konsa. E m ap redi w sa frè m. M pa konn pou ti atis k ap vini. Pa gen yon atis ki gen non nan peyi sa pou chèf zòn rele w pou yo pale afè lajan avè w. Pa gen afè lajan. Yo di w pou w vin jwe. W ap vin jwe. Ou menm ki konnen ou bezwen alèz nan peyi an, wi, ou prale. Mwen menm k ap pale la, nenpòt geto k rele m, m prale. Joukkaske, jouk lè lesta, lè leta, eskize, jouk lè leta pran reskonsablite l pou l mete sekirite nan peyi an, pou l kreye anplwa nan katye popilè yo. Nèg ki gen zam yo, se pa al mache sou yo pou n tiye yo. Non. Se yo ba yon wout pou yo sòti. Paske mwen menm depi lè m piti m ap leve. Nou fè zewo tolerans, sa pa mache. Dat n ap tire vòlè, sa pa mache. Men jodi a fòk nou wè pwoblèm nan, l ale pi lwen de kote nou vle l ye a. Fòk nou gade kijan n ap akonpli sa pou nou mete lòd nan peyi an, pou nou mete travay nan peyi an, pou nou bay sekirite nan peyi an. Lè sa, lè yon nèg chèf zòn rele m pou m di l bon mwen menm m p ap ka vin jwe pou ou non, paske m konnen pa gen anyen ki ka rive aprè. M ap lib pou m fè tout kote m vle nan peyi a, m ap ka mache tout kote m vle nan peyi an. Se lè sa. Apre sa, si Leta pa pran reskonsablite l, mwen menm pa gen kote yo rele m pou m vin jwe, m p ap vin jwe. Paske lavi m enpòtan. M p ap vin mouri la, jan Eric Jean Baptiste mouri, aprè yon mwa nou tout bliye l la. E nan ki koz li mouri? Se koz ensekirite l mouri. Li te gen yon blende 5, mwen menm m gen yon blende 0. Ok? So konprann byen, yon moun ki viv nan peyi sa, nan ki sitiyasyon l ap viv. M te ka pi long paske m tèlman gen bagay pou m pale, men m oblije ale. E m panse tout moun ki anba live la, oubyen moun ki poko jwenn live la, pataje live la ba yo, y ap konprann nan ki sitiyasyon nou menm atis k ap viv nan peyi a, kòman nou ye. E mwen menm Izolan, m ap redi l ankò, mwen te kòmanse nan geto a. Se atis geto a m te toujou ye. Si n ap tande mizik mwen, tout moun renmen Izolan. Kote nèg Gran Ravin yo, se yo m ta renmen zanmi. Sa vle di se nan geto a m grandi. Jodi a, gen kondisyon, si nou mete atis yo ansanm, si Leta pran responsablite l pou nou chanje bagay yo anndan geto a. E jan m te fè lè m t al kote PM nan, pou m te di l, men yon lis atis mwen vle mete ansanm avè n pou n mache nan tout katye popilè yo, pou n mande nèg yo, bon, nou renmen nou, nou vle n vin jwe pou nou, oke, n ap vin jwe. Ann antre nan fòmil sa. Paske nèg ki gen nan geto a ki vin gen tout kòb sa nan men l lan, li ta renmen viv tou. Li ta renmen viv. Ou panse si nou jwenn yon wout avèk nèg sa yo, nou p ap frennen ensekirite a? M panse se sa pou n chache. E jan m toujou di a, Sendomeng chaje vòlè. Ou konn poukisa vòlè pa tiye anpil moun Sendomeng? Paske lè vòlè a fin vòlò Sendomeng, ou wè l, ou pa ka tiye l. Ou ka fè arete l. Men ann Ayiti, lè yon vòlè vòlè w, vòlè a vòlè m la, m wè l, vòlè a nan tèt vòlè a fò l tiye m, paske depi m wè l, pa gen lòt bagay. Se mouri pou l mouri. Sa vle di se sa yo pou nou chache ranje nan peyi a. Se dwa de lòm ki pou fè travay li. Leta ayisyen ann fè travay nou. Jodi a se pa mwen menm Izolan nou konnen ki soti kote m soti an pou n dèyè chaje pote chay, pote ban m chay. Pa pote chay pou mwen. E pou m fini, m konnen mesye katye popilè yo, chèf zòn yo, n ap gade live sa. Nou wè sa k rive mwen menm a Tony Mix sou rezo sosyo a pou nou. Poutèt mwen vin jwe nan geto a. E lè m te vin nan geto a, mwen m te panse nèg a zam sèlman m ap wè. Gon yon pakèt moun k ap viv nan geto a. Mwen vin nan geto a a 3 zè di maten, 3 zè, prèske 3 zè 15. M jwenn yon ekip timoun, 16 an, 17 an, 18 an, 14 an, tifi ankò. M al fè yon ti pale avè yo, m di kote nou rete, yo di la. Mwen di n al lekòl, gen ki di m y al lekòl, gen ki di m yo pa gen kòb, paran yo pa gen kòb pou peye lekòl pou yo. M di kot lekòl nou Tèlman se. Lè m prale, nou ale jouk 5 è di maten. Nou pran wout la pou n ale. M wè machann ze, machann fig, tout moun ki pral vann. Mwen di, o, o. Men gen lòt kalite moun k ap viv anndan. Ou konprann sa m ap di w? So, sa m vle di an gwo, Leta pran reskonsablite w. Pa lage chaj sou pèsòn moun. Pa di se moun. Blan tou pa pran, e pa nan tripotay pou vin, si w ap fè yon bagay pou peyi a, pa fè l nan tripotay. Fè l ak prèv. Ou konprann? Se sa m t ap di. Mèsi anpil. Nèg geto yo ankò pou m fini. Nou wè sa mwen a Tony Mix pran pou nou sou rezo sosyo a paske nou vin jwe nan katye popilè yo. Men mesye pandan n ap tande m la, sèl sa m ka mande nou an retou, Fahim ki nan men nèg ti makak yo anlè a. Nou menm atis, gade kisa n ap pran. Silvouplè mesye, voye moun sa yo lakay ou. Jodi a fè 24 jou depi moun yo nan men nou. E misye se asosye biznis mwen. Misye fè izo bòks avè m, li fè izo moto avè m. E misye se yon nèg lari, nèg atè, nèg respekte moun. Voye misye ale silvouplè. Mèsi anpil tout moun. M ale. Tout bagay anfòm wi.